wè Ariel ki sou pouvwa a, li konnen byen sa Guy Philippe ap fè a. Paske Ariel ak Guy Philippe se pase pran m m a pase chache w yo ye. Menm jan an 2004, li menm avèk Aristide te fè yon sèl pou kraze peyi a, ebyen kounye a se Ariel ak Guy Philippe k ap fè l. Sa vle di, Guy Philippe ap fè 2 je. An 2004, si l t ap fè revolisyon, li t ap bay Aristide koudeta, Aristide t ap prale, se li ki t ap pran pouvwa. Epi, yo te mete l akote kòm yon ti vakabon, dilè dwòg, asasen, yo mete l akote. Donk, kounye a, an 2024, sa fè 20 tan aprè, li panse l ap pale de revolisyon, ti asasen, vakabon, dilè dwòg, pasè a, li panse l ka vin jwe moun. L a jwe kannannan parèy li. Men mwen menm, Jean Jacquelin grenn plen. Grenn plen avèk J majiskil, P majiskil. Donk, pa gen kaka konsa, nou konnen sa m ap di. Pa gen kaka konsa. Sa a, pa gen kaka konsa, yo tradui l an fransè, je jure par ma foi. Donk, se sa sa vle di. Manti! Guy Philippe, avèk tout moun nou wè k ap swiv yo la. Mwen menm mwen pale ak tout moun. Tout moun ki nan près ami ANMH, laprès antyèman k ap fè relè sou Guy Philippe, k ap ba l espas yo. E konsa yo te fè l an 2004 tou. Se depatman deta ameriken ki mete Ariel, ki mete misye, ki mete Guy Philippe, ki mete tout malandren je pèp je nèf yo. Se yo menm y ap fè menm travay, Aristide ladan l, Ti Moïse Jean Charles ladan l, e tout medya m pa bezwen lonmen non yo a, yo tout ladan l. Donk, peyi a p ap pran nan tolototo sa. Peyi a se nan chan astral, mistik, kosmik ki planifye yon bagay pou li, kounye a se nan chanjman li prale. Raple nou, mwen di peyi a pa nan tolototo konsa. Guy Philippe, 7 fevriye, kounye a, mwen bay Departeman Deta Ameriken, Pentagòn, Mezon Blanch defi fè Ariel pa chita sou pouvwa sa a sou 7 fevriye. M pa nan pale ak Guy Philippe ki se yon ti esklav bandi. Bon kounye a avèk Departeman Deta Ameriken, Obama, Bill Clinton vòlè, m ba yo defi deplase Ariel avan 7 fevriye oubyen 7 fevriye. Manti! Se paske mwen lè m pale nou di m fou, paske nou pa nan plan astral mwen, nou pa konn sa m ap di. Etazini Damerik gon sèl posibilite. On sèl la k nan men l. Ariel, li te fè touye Jovenel ansanm avèk Departeman Deta, paske se le Departeman Deta ameriken ki tiye Jovenel. Se li menm ki mete Guy Philippe, ki mete tout sa w wè la, Barbecue, G9, G pèp, tout bandi, mawozo, se yo menm. Donk, yo pran Kadinal Chibly Langlois, yo pran Ougan Senklou, yo pran Pastè Calix Fleuridor, yo pran tout estrikti kilti, yo mete yo anbobine yo pou travay pa yo. Mentnan, menm bann rara, gon bann rara ki rele pa gen jou rara la sou taba. Si yo bezwen, y ap jwenn li. Pay kawòt Site Solèy, y ap jwenn li. Paske yo tout yo nan rejis anbasad amerikèn pou fè sa l vle. Mwen menm mwen klè, nan plan ke m ye a, se pa mwen ki ta pi brav. Fò n klè, e pa mwen ki ta pi brav ke tout nèg non. A nou panse m pa konn sa k rele mouri? M ta renmen yon nèg rale revòlvè fiziye m? Se kapab ou pa kapab wi. Pa gen kaka konsa non. Mwen menm si m soti la devan nou, m ta renmen wè nou tout la, m te wè plis ke yon kenzèn la, n ap di nou bon nou pral fout nan mouda Babekyou. Premye moun parèt m ap fout fè l kouri. M ap fout fè l grate. Mwen menm konn kote Vitelòm ye bò Basen Jeneral anwo. Lè m parèt bò kote se grate l grate. Donk, m ta renmen yon jou l di bon, m p ap grate pou m kanpe. M fout, m pa t ap touye l. M t ap pete de je nan tèt li, m t ap fè l fè tout rès vi l san de je nan tèt li. Paske sa k nan kè m, se pa detwi nèg la non. Bon, w pa janm ba peyi a yon kout men nan sans sa a? Anben, bon, w pa konprann. Ou, nan, sur le plan astral, chak bagay se nan planifikasyon li. Gon lè, tan. Si m ta gon je pou m pete, e je Vitelòm ou panse l t ap ye? E je Babekyou m ta pete? M ta fout pete je Aristide avan. Je Privè, je Ariel. Menm yo menm m pa t ap pete je yo avan non. M t ap fout pete je Bill Clinton, Obama. Sa k kenbe w menm ki w poko fè l deja? Anben, atansyon! Ou pa konprann ou menm ou se yon kannannan. W ap fè djòl ou fè bave. Men, le plan astral, tan, tan se pa ou k planifye l. Tan e pa ou k planifye l. Pou kretyen, kreten ki pa konprann anyen yo, Moyiz pa t parèt sou Farawon pou l te fè fòs avè l. Nan Egzòd chapitre 30, 31, e Moïse avait négocié le départ du peuple d'Israël de l'Égypte. Donk, mentnan, kounye a, negosyasyon k ap pral fèt la, men ki sa l ye? Ariel ap rete sou pouvwa l aprè 7 fevriye. Li p ap fè yon ti pa nago, ti pa gita. Klèman, mwen menm ki ansanm avè w la, m ap siyifye anbasad amerikèn la décision à prendre, ki se pou nou fòme yon komisyon nasyonal dantant et d'unité nationale. Se sa, yon commission d'entente et d'unité nationale. Sa vle di ou gentan rejwenn Ariel nan batay la? Fondatè peyi a. Nan non tout lespri k ap dirije mond lan, nan non enèji k ap mennen m nan, le Christ Rédempteur, je puis tout par celui qui me fortifie, qui me fortifie, disait David. Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Louez l'Éternel car il est bon, car sa miséricorde durera toujours. Le soleil pour gouverner au jour. Amen. Go! Bon, se Jean Jacquelin Exantus, nèg epe a, depi 5 an nou tande k ap pale nan sosyete ki pa pè pè avèk pap, monseyè, oungan, masonlòj, pwotestan, m pa pè youn ladan yo. Se paske enèji ki pou libere peyi a, se yon enèji de konba ke li ye. E tout kilt sa yo ke nou wè la, yo menm, enperyalis oksidantal la mete yo nan kad de dominasyon ki fè ke m ap krache sou yo tout. M ap krache sou tout nèg ki konprann yo ka goumen avèk papa Desalin. Mentnan, de nos jours, kounye a, jodi a 29, pa vre, le 29 janvye, nou tande nan tout lari a, revolisyon, revolisyon Guy Philippe. Vèkèlè, la kote m ye a, tande wi Guy Philippe, 8 Taba 42. Anfas kay Aristide la a mwens de 200 mèt. M pa lwen. Si w bezwen m, w ap jwenn mwen, m nan lari a, te m gade plak machin mwen. Plak machin mwen se AA 46 285. RAV 4, gri. Donk pou lè nèg ap vin sou mwen, pou l konnen men ki nèg l ap chèche a, men ki nèg l ap jwenn nan. Jean Jacques Exantus, nèg epe a. Peyi a se yon peyi kapitalis oksidantal enperyalis la pran l. Li pran tout moun, li pliye yo, li mete yo nan yon sèl chan pou kapab sèvi l.